site non. Yo di poukisa w pa pale avè yo, poukisa w bloke yo. Poukisa w bloke yo? Ban m poze w kesyon. Poukisa w bloke pitit ou? Poukisa w pa konn sa yo manje, sa yo bwè, èske yo al lekòl? Ou menm ou ta bloke m, men e pa yo. Yo pou yen. Poukisa w bloke yo? Ou panse nou merite sa? M fè 5 an avè w, m pa janm cheat sou ou. Pa jamè! Paske w te mare m. Ou te mare m, m pa t ka wè okenn lòt nèg ke ou. Snake 701, aka, aka Mike, Mike Jonas. Poukisa? Poukisa? Poukisa nou pa ka viv trankil malgre w kite nou? Poukisa jiskaprezan n ap fè tout efò nou pa sonje w non? Menm si yo site non w konsa, se kriye m kriye wi. E pa de ti dlo la m sot bay la non, m di nou sètase. Fò m mete w okouran de kisa pitit ou ap fè m andire lè yo di, Manmi, kote papa m? M oblije di, Papa w l al travay pou l okipe w. Lè m parèt, m soti, m di men sa papi voye bay. M ta di w kaka la nan moman an. M ta di w kaka, ou konnen m pa fè pou sa. Ou konnen m pa pè okenn moun, whatever moun nan l te ye a. Ke moun ta avè l, gade m ta di nou de kisa, kisa, de man, de man, de ko, de lan, de lan, de gèt kole ansanm. Men nou mechan, nou mechan anpil, nou mechan. Nou mechan, nou mechan. M pa t ap pale, nou panse m gen pwoblèm pou m okipe pitit mwen. Non, timoun, m pa gen, gras a Dye, Bondye fè m gras. Men nou pa konn sa, lè yon manman avèk li gen pitit, li fè yon pitit pou yon nèg, nèg la abandone l, san fi a pa t fè l anyen. Fi a pa t fè l anyen. Epi kounye a la pou timoun sa yo ou kite yo tou gran pou ap mache di sou rezo nou pa konn kiyès ki papa pitit Kassoumi m pat fòse w bay pitit mwen non cheri m pat janm te met zam nan tèt ou pou m di w fè pitit mwen siyen may humm non e jiska prezan ou wè nèg wap di k papa pitit la Nèg sa ki t ansent mwen an. Ou konnen jiska prezan li bezwen antre nan lavi Michael li pa kapab. Paske m di l on sèl papa Michael genyen li rele Snake 701 li pa gen lòt. Ou konn kisa nèg sa ofri m pou l antre nan lavi Michael jiska prezan m di non! M pap kite w antre paske lè m te ba ou te vire do ban mwen li di non m te timoun m potko gen lespri m di non menm si ou te timoun gen de bagay ou fè e sa k karma a. Gen de bagay ou fè pou l swiv ou pou tout rès lavi w. M konnen w pa byen, ou pa byen. Ou pa happy vre. Ou pa kontan vre, ou pap kapab, ou pap ka dòmi. Ou wè sa, e sa yo rele konsyans lan. Ou wè si w dòmi, ou mèt touye tèt ou. Ou mèt touye l. Ou mèt touye l wi. Paske ou wè sa yo rele konsyans lan, fò lè w dòmi, pou konsyans ou ap repwoche w poukisa m te fè sa a. Èske li te merite sa? Poukisa m te fè l? Kounye a timoun, lè m pral di, lè m di doktè a konsa m ap vin retire timoun nan nan demen, m pa bay nèg la kout pitit. Paske nèg la te konnen l pa t ansent mwen. M pa bay Snake kout pitit. M pa bay Snake kout pitit. Snake te toujou avè m. Snake di m ap pran w tou ansent lan. M ap pran pitit la. L avan an, l pran pitit la. Li di make sure ke tout bagay avèk papa pitit ou fini. M pa ba Snake kout pitit non. Snake te konnen. Snake te konnen se pa yon se pa yon sipriz. Snake te konnen. Snake te konnen. Snake te konnen. Se li k di m, ekri papa pitit la. Lè m ekri papa pitit la, m di, fò n bay, fò n fè ak de nesans pitit la wi. Li di, bay pitit la kot non Snake, paske e pou Snake li ye. M di, m e pitit e fò m achte rad pou li. O si se pou mwen ou te mèt jete l, ou te mèt mouri, ou te mèt trennen lopital la, m p ap ba w goud. Kounye a la, ki kè m pral kite nèg sa antre nan lavi pitit mwen se pou nèg papa pitit, papa Michael ameriken li ye wi. Nou konn ki chyen l ap fè nan pye m pou l di m Ayiti pa bon, retire pitit mwen Ayiti, m ap ba l papye. M di non. Ki fanm ki pa ta renmen sa timoun? Ki fanm ki pa ta renmen retire pitit li Ayiti? Ki fanm? Pou kiyès? Pou Snake jiska prezan m pa fè l. Paske m pa vle fè yon bagay konsyans mwen demen ap repwoche m. Pou m di l, Snake te fè tèl bagay pou pitit mwen. Petèt kòlè l ka fè l fè l. Men omwen, m toujou panse nan demen, konsyans li ka repwoche l. Li ka mande eskiz. Li ka mande pitit li eskiz, pa mwen menm. M pa bezwen eskiz nan men w. Ou ka mande pitit ou eskiz. Epi ou vin nan lavi pitit ou ankò paske ki moun ki pral antre nan lavi pitit mwen? Ki pou al konsidere l tankou pwòp pitit li ke bon papa pitit. Papa pitit ke papa pitit wi. Menm si w tande w bay pitit. Men poutan timoun, gen bòpè k bon. M wè mwen menm si yon nèg genyen m kòm bèlmè, pitit li se pitit mwen. Sa m manje, m ap bay pitit li manje. M kite avèk nèg la, pitit li ap still bon zanmi m. M pa nan lavi nèg la, pitit ou ap nan lavi m. Paske m te pran w, m te pran pitit ou tou. Se pa paske m pa avè w ki fè m ap fè kòmsi m pa rekonèt pitit ou. Sa se chyen ki fè bagay konsa. Un homme pap janm fè sa. Un gason pap janm fè l. Paske l pa nan lavi fi sa li te fè pitit avè l, li pap nan lavi pitit la. Se chyen sèlman ki fè bagay konsa. Menm jan a papa m. Menm jan a papa m. Lè papa m t ap pati lè l marye avèk fi. Pandan l anbasad la, sa papa m gen 15 an oubyen 18 an lòt bò, ou konn kisa l di? M pa gen pitit, pou mwen menm m pa t ap Ayiti jiskaprezan. Pandan mwen menm m pa gen pwoblèm pou m al nenpòt kote non. Li di li pa gen pitit, li pa mete nou sou rezidans lan. E jiskaprezan papa m pa pale de bagay konsa cheri. Humm. Epi lap di w Ayiti pa bon, Ayiti pa bon. Pandan, pandan ou tap marye a fi a, fi a di w, poukisa w pa met pitit ou? Ou di non. Ou di non wi. Ou di non. Map rekòmanse. Nou pa pèdi. Se ti parantèz chak tan m pran pou m soulinye kèk bagay. Kounya nan demen, lè m. Papa pitit la est de la même famille que Kassoumi. Dayè yo siyen menm jan. Sa w di m la a? Donk li pat chwazi bay pitit la pote non papa l jis paske pitit la ta pral pote menm non ansanm avè l. E m pat konn sa. Donk, m espere ke nou konprann gravite sitiyasyon an. Donk, pitit la, se san nul doute pou yon kouzen. Kanje pou kanje. Lè m vin konnen m poze l kesyon, li di m wi, li pa t konnen, eksetera. M di bon ok, pa gen pwoblèm, j'assume. Kòm pitit la pa t bezwen nan tout sitiyasyon, tout bagay sa yo, m di Kassoumi ou konn sa k pase? Pitit sa, m ap cheri l, m ap renmen l, m ap fè tout sa k posib. Même ma maman, je veux pas vraiment qu'elle sache que l'enfant n'est pas de moi. Sa w di m la a? M vle ke tout moun konnen ke pitit lan se pitit mwen. M di, e, asire w ke nèg sa a pa entèveni pou l gache avni ti pitit la. Pou ki rezon? Paske lè li te fin fè pitit la lopital, li rele mesye a, li di mesye a, mwen akouche, misye te di l konsa si l pa konn kote gen pon pou l al kouche a pitit la. Sa w di m la a? Epi se mwen k pa bon jodi a? M pa konn si vreman nou pote atansyon pou nou wè de l'enfant que je porte. Se yon bebe ki adorab, m ba l tout lanmou ke m te ka genyen.